moto sa ap soti la mesye, dat y ap rele m la pou travay la la mesye, oh! M la mesye, ah non non, yon moto ap vin sot anlè a, gad! Konbyen kòb w ap lage m bò katedral? Konbyen kòb ou genyen? Kòb? Ki bò w prale? Bò katedral. Bò katedral? Wi, fè ap pale cho, pale cho, pale cho, pale cho. 250 goud. Si w kapab, kapab. 250 goud? Wi. Pa, on peyi pa gen gaz, m ap achte gaz bò lari a, voye m pran on gaz dlo. Ki bagay gaz w ap pale ansanm avè m Si w ka fè 400 goud, 400 goud, mon ami. Baz, 200 goud, baz. Si w kapab, ou kapab. M p ap kapab pou kòb la, frè m. Men si w vle, baz, si w kapab, oh, sa fò menn. E jan de moto sa ou ta pral moute la poukisa? Oh oh, sa non kaka. Oh, gade sa misye fè m. M pa mande mal pou li non men on zoken ap pran l pi devan wi menn. Gad misye t ap touye m menn. Ey, ey, sa n konnen, on blag m pot pou nou la, on blag, ou konprann? Sa n konnen, ou wè, si w te nan plas misye, di m sa w t ap fè, nan kòmantè a, w ap di m sa w t ap fè, si w te nan plas moun sa. Misye gen 2 fanm k ansent pou li, w ap tande? Vagabon gen 2 fanm k ansent pou li wi. Misye deside jete youn, misye kolòn mwen, lè l di, e, èske w wè m ka jete youn nan pitit yo? M di, yo, Si m te ka kontwole nan batèl pe konbyen m jete deja, Bondye te ka tounen pou l ban m amann pou sa, ou konprann? Kounye a misye di m konsa l ap jete l. M di pa gen pwoblèm. Misye jete youn nan timoun yo, w ap tande? Si w te nan plas la, di m sa w t ap fè anba kòmantè. Sa n konnen k rive vagabon an frè m? Li fin jete yon premye pitit. Ou konn lòt manman enpav la li menm, li fè yon marasa.